Pral gen zen nan vil la. Jodi a se vandredi 31 fevriye 2000 aveni. Li fè 1 è 64 nan tou stidyo radyo sesi sela. Moun k ap prezante w jounal sa a pa lòt ke Rastamoy. Baba! Nou gen Grès kòm kameramann nou, Grès nou salye w. Epi nou gen Pè Nou Kwè l, kòm nou te anonse li deja ki nan kay la, ki pote yon ribrik pou nou ki se Men lis la, Pè Nou Kwè l bonsoir. E m kapab di bonswa Rastamoy. Kòm ou ki tan di li, non pa mwen se Pè Nou Kwè l. E anvan ke m koumanse, m ap salye Noukweline ki se pitit mwen k ap tande mwen. E m ap salye kameramann Grès, m ap salye yon oditè la m konnen k branche ki se Kisma Wao. E m ap salye tout moun alawonnbadè ki prè pou tande jounal sa, m konnen se yon jounal ki trè frekan, k ap tande patou e ayè. Pè Nou Kwè l nou e nou lan kay la, antanke Pè Nou Kwè l, granmoun nou, m konnen nou renmen li. Mèsi granmoun, e fanatik yo t ap tann ou, m konnen yo apresye w e yo renmen w. E kesyon mwen gen pou ou Pè Nou Kwè l, kisa ou pote pou moun yo nan jounal sa a? Ok mèsi Rasta Moy, ribrik ke mwen pote pou moun yo jodi a se Men lis la. Men lis la se tout ansyen bagay ki disparèt ke nou pa wè, nou pa tande nan peyi a ankò, jounen jodi a se yo menm ke nou pote pou moun yo. Paske a lepòk lè bagay sa yo te la, te gen yon pakèt bagay ki t ap byen fonksyone wi. Men kounye a, tout bagay disparèt, se kòmsi ou pa wè anyen k ap fèt. Se sa k fè m tounen avèk ribrik sa k rele Men lis la pou m pote jan de bagay sa yo pou nou. Rasta Moy. N ap pran yon ti poz, n ap retounen toutalè pou devlopman jounal la. L'Université Siloé du Sud ouvre une annexe à Petit-Goâve. Nou gen pou n devlope pou ou nan jounal la, enben semèn pase a, te gen gwo gwo soulèvman nan peyi Dayiti, kote y ap egzije ak Leta ayisyen pou chanje koulè mache a. Paske pèp ayisyen te pran lari, fèy bwa nan men, wòch ap tire, katouch ap tire pabò pabò, y ap mande yon sèl grenn bagay avèk Leta ayisyen, chanje koulè mache a, paske yo bouke avèk kesyon mache nwa. Alelouya Ayiti! Kote lemond antye sekwe, anpil refleksyon ap fèt ki kote nou va fè. Ebyen kote prezidan Larisi a ki se Poutine fè yon gwo tonton deklarasyon kote li fè konnen menm jan avèk Dye lè Satan 1 ki se Lisifè anj dechi t ap bay pwoblèm nan syèl la Bondye te deside li te lage l atè. Ebyen li menm aprè anpil tantativ nan peyi Ikrèn kote anpil katouch ap tire, anpil moun ap mouri, yo gen anpil difikilte, ebyen prezidan Larisi a di si tout fwa sa ta rete konsa li prè pou l lage Satan 2 manman pitit mare vant. N ap retounen pa bò isit lakay, ebyen te genyen gwo aktyalite pandan semèn nan ki se kesyon gaz, Ebyen nap fè tout moun konnen an Ayiti kounye a gen gwo tonton ratman gaz. Ebyen ratman gaz sa a fè tout moun kap viv peyi Dayiti tounen pyeton. Ebyen sou wout Tigwav la te gen yon gwo kokennchenn aksidan ki fèt kote gen yon pyeton ki pèdi fren li antre nan mouda yon lòt pyeton. Jiskaprezan yo sou sòl la nap mande ak DCPR fè yon entèvansyon. Gwo revelasyon pou peyi Dayiti. Ebyen yo fè revelasyon yo wè prezidan Jovenel bèl e byen anfòm anlè a. Men yon sèl ti pwoblèm li genyen li panse l toujou chèf li vle dirije. Ebyen menm jan avèk Bondye ki te deside lè anj dechi an ki se lisifè t ap bay pwoblèm ki te vle dirije anlè a li te lage l atè Ebyen yo mande ak tout pèp ayisyen an al nan jèn pran jenou nou priye pou yo pa lage prezidan Jovenel atè nan begwenn nou ankò. No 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 no. Yè aprè midi aprè yon tonton entèvansyon krisla te fè enben ti lapli tonbe. Peyizan yo leve 2 men yo anlè, yo di Kris la mèsi paske li fè lapli tonbe nan jaden. Men, jan nou te anonse w li nan kòmansman jounal la, nou gen granmoun nan ki nan kay la ki se Pè Noukwèl, ankò yn fwa Pè Noukwèl, nou salye w. Ok mèsi rasta moy, ribrik ke mwen pote pou moun yo jodi a se men lis la. Men lis la se tout ansyen bagay ki disparèt ke nou pa wè, nou pa tande nan peyi a ankò, jounen jodi a se yo menm ke nou pote pou moun yo. Paske a lepòk lè bagay sa yo te la, te gon pakèt bagay ki t ap byen fonksyone wi. Men kounye a, tout bagay disparèt, se kòmsi ou pa wè anyen k ap fèt. Se sa k fè m tounen avèk ribrik sa k rele Men lis la pou m pote jan de bagay sa yo pou nou. Rasta mòd. Ok, ok pè nou kwè l. E pou nou koumanse, mezanmi, n ap di premye bagay m konnen nou ki disparèt ke nou pa wè nan peyi a ankò, kote nou pa wè yo fè ijyèn lekòl ankò. A! Rasta mòy. Èske w èske w èske w tande sa m di a? Nou pa wè yo fè ijyèn lekòl ankò. Paske mwen m sonje a sèt epòk mwen menm lè m te lekòl mwen menm m rive nan brevè. Lè m te lekòl, gon dam yo mete ki kanpe nan pòt lekòl la, parèt ou parèt yo gade anba zong ou, si l pa gen kras. Depi l gen kras yo tounen w lakay ou voye w bay paran w. Yo gade cheve w, èske cheve w sal, èske tèt ou pa penyen. Yo kontwole tout bagay, yo gade dan w, èske dan w foubi, yo gade pye w, chosèt ou, inifòm ou, èske jan tout bagay sa yo reponn. Men kounya, moun nan antre lekòl tankou se kabrit, li sòti tankou se kabrit, pa gen moun k ap poze l kesyon, pa gen moun k ap di l way. Sa vin koz, avan yè kilè sa m wè yon ti pitit k ap soti lekòl. Si w konn se yon ti pitit ki sot kriye chabon wi. Li tou nwè, m pa konn si se boul li jwe, si sa l fè li tou nwè. Demen l retounen a menm inifòm sa l al lekòl la pa gen moun ki di l anyen. Se sa k fè w wè sistèm nan edikasyon an pran kou, paske yon ta de bagay nou te konn fè, nou neglije ijyèn, nou neglije moral, epi n ap regle zafè pa nou, lè nou fin yon timoun fin lekòl, li san moral. Li san moral. Ok, ok pè nou kwè l, ou di ou wè yo pa fè ijyèn nan lekòl yo ankò. Men kounye a, èske se pa yon pwoblèm sosyetal oubyen se lekòl yo ki tonbe edikasyon pa reponn nan moman sa a? E wi Rasta mwen, pou m reponn ou avèk kesyon sa w poze m sou ijyèn nan, efektivman Rasta mòy, lekòl yo pa fè ijyèn ankò. Lekòl yo, jan ke w t ap di l talè a, lekòl yo on ti jan neglije. Yo pa reponn avèk obligasyon yo. Kouman w ap fè konnen on timoun al lekòl anba zong li sal? Kouman w ap fè wè tèt timoun nan pa penyen, li pa bwose dan l, chosèt nan pye li sal, e rad sou li tou nwè? Men, lè timoun nan se pa nan pak li prale, se pa e pa kòchon li ye. Fòk paran an rele epi lekòl yo tou, fòk nou pote siveyans. E nan sans sa a, wi, Rasta mwen di w lekòl yo manke aktyèlman. Yo sipoze tounen ak ijyèn nan lekòl yo pou timoun yo ka yon ti jan pi pwòp. Èske w tande sa m di w la? Ou satisfè? Dezyèm pwen nou pote pou moun yo ankò, kote nou wè la aktyèlman la kote n ap viv nan peyi sa a oubyen patou, nou wè timoun pa respekte granmoun ankò. A! A! Sa se yon gwo pwen li ye. Kote timoun pa respekte granmoun ankò. M sonje a sèt epòk, yon timoun pa t ka gade yon granmoun nan je non. Yon timoun pa t ka pase pou l di yon granmoun fout non. Mwen m sonje mwen menm yo banm on baton mwen menm pè nou kwèl yo banm on baton se gade m te gade on granmoun nan je m pase m pa dil bonjou lal pote granmoun mwen plent rive m rive yo metem ajenou yo wonpim avèk kout baton men kounya timoun nan fè gaz sou ou li pase sou ou li pa di w bonjou li joure ou li di w tout kalte bagay men jan de bagay sa yo èske se pa sosyete a kap fini èske se pa ale yo prale paske m paka konprann. M sonje yon lè ankò, e gon yon lepè k rele Jid ki vin kote papa mwen, epi li chita y ap pale. M sot kote m soti m lage mouda m atè a, m chita, m chita anba bouch yo. Papa m pa janm di m anyen. Lè Jid ale, ou konn sa l fè? Li di, m pa lè w pè nou kwè l. M parèt, m chita, m ap bagay. Li di m, ki koulè rad ou te wè sou mesye Jid? M di, yon chemiz wòz wi a yon pantalon vèt. Li di, fout ou ajenou. Ou t ap gade granmoun nan je. Li wonpi mwen, l ap ala mwen. Èske w wè sa m di w la? Men kounye a, timoun pa respekte granmoun, yo di w sa yo vle, yo fè w sa yo vle. Jan de bagay sa yo, rasta mòy, ou wè yo. Men èske nou konprann sa yo? Yo pa ka rann nou sosyete konsa. Ok pè nou kwè l. E, okontrè, ou pran yon pwen la, m kapab di ki ase enpòtan. Kote ou di ke ou pa wè kote timoun respekte granmoun ankò. Sa, èske, fason ke sosyete a devni, jan bagay yo vin ye kounya, mwen menm, vrèman m te konn wè, A cette époque kote timoun te respekte granmoun. Kisa k koz sa? E, tande non. Efektivman, timoun yo pa respekte granmoun. Pou m reponn avèk kesyon nan, timoun kounye a pa respekte granmoun ankò. Timoun nan chita sou ou, l ap fè van wi. Timoun nan chita sou ou, l ap fè w tout kalte bagay wi. Timoun yo, yo pa respekte granmoun. Mwen e sa k fè mwen menm nan tan pa mwen, mwen menm m t ap viv, gen bagay yon timoun pa ta ka fè. E m sonje lontan, si w chita la a, epi yon timoun chita la, yon granmoun chita la, granmoun nan fè yon gaz, se ou menm wi timoun nan ki pou di l padon. E pa kounya. Timoun nan genyen pou li bout pou li bwè tchou an, epi li vire do li, li ri. Sa di, yon sosyete pa ka ale konsa. Sa di fòk nou jere bagay yo yon fason pou sosyete a ka mache. Èske w tande sa m di w la Rasta Mòy? Twazyèm pwen nou pote pou ou, kote kounya nou pa wè lè fanm fè pitit yo kache anndan kay ankò. Ha! Sa son gwo pwen. Moun, lontan, lè moun nan fin akouche, li fè, li fè yon pitit. Li gen 3 jou oubyen 4 jou, yon semèn, wi, kote pou l kache anndan kay, yo bouche tout ti jou, yo mete chòsèt nan pye li, yo mete koton nan zòrèy li, pou l pa pran fredi, li pa ka sòti anndan, yo fè l tizàn, yo fè yon seri de bagay pou li. Kounye a, verite, kounye a, moun nan fin akouche pou 1, demen maten w tande li nan ti sourit. Demen maten w tande li nan pwogram, li nan yon ta de bagay, l ap boule sere, l ap boule tout kalte bagay, dèfwa ou parèt, moun ki pi danse a, se w y ap vole, y ap bagay, se kòmsi moun nan se pa t akouche l te akouche. Men, mezanmi, jan de bagay sa yo, e sa fè gon ta de maladi nou pa ka pa fè yo non. Ou tande moun nan gen lanmè, li gen fredi, li gen anba ti vant fè mal, li gen tout kalte bagay paske nou pa aplike prensip yo. Mwen menm m ap mande jan de bagay sa yo fòk yo retounen nan sosyete a ankò. Èske ou konprann sa m di a? Wi, e pè Noukwèl, ou di, e, a sèt epòk, lè yon fi akouche, fi a fè pitit, ou konn wè l fè konbyen jou l kache anndan kay, kote yo mete koton nan zòrèy li, men kounye a bagay sa yo disparèt, pè Noukwèl. Èske w kapab ban m plis esplikasyon de sa? Rasta Mòy, kounye a la s on briganday. Fi a mèt fin akouche, efektivman, pa gen kache anndan kay ankò. Ou wè moun nan leve l sòti l al nan pwogram, li nan seren, li nan dlo frèt, li nan tout kalte bagay. Se sa k fè gen yon ta de maladi, yon ta de pwoblèm, nou pa ka pa genyen yo. Èske w tande sa m di w la? Men si moun nan te rele apre kò li, l konnen lè l fin fè pitit li an danje, li te pran responsablite l, gen yon ta de bagay ki pa t ap rive nan sosyete nou. Èske w konprann? Ok, katriyèm pwen m kapab di nou pa wè Rasta Mòy, kote nou pa wè jèn fanm ak jèn gason planifye relasyon ankò. A! M sonje a sèt epòk mwen menm pou m te pran madanm mwen. Se pa mwen non k te prezante. Se paran mwen avèk paran pa l ki te chita yo planifye. Aprè sa nou vin konnen nan pòt sou 2 mwa wi. Men kounye a, pa gen planifikasyon, e moun yo kwaze bouk yo, bap, youn pran lòt. Lè w tande, w tande relasyon, e yo ansanm, y ap fè yon ta de bagay. Sa vle di w, jan de bagay sa yo nan yon sosyete, yon jèn fi, yon jèn gason, fòk relasyon yo ta planifye anvan nou pran yon seri de desizyon. E sa k fè relasyon pa ka dire, relasyon pa ka pran tan, paske ou pa chache konn moun sa a, ou pa konn a kiyès ou annafè, ou sipoze chita pou planifye relasyon anvan w antre nan relasyon serye avèk yon moun, paske li gen danje ladan l. Wi Pè Noukwèl, ou di ke kounye a nou pa wè jèn gason ak jèn fanm planifye relasyon ankò. Kisa k koz sa? Èske se evolisyon oubyen tan k modènize oubyen bon m ta renmen gen plis esplikasyon de sa granmoun. Wi Rasta mòy, tande non, relasyon kounye a yo pa planifye vrèman. Pase lè lontan, yon jèn fanm, yon jèn gason anvan yo rantre nan yon relasyon fòk yo chita wi. Fòk yo planifye, fòk yo gon baz, fòk yo gon ta de bagay yo fè. Men kounye a sa pa fèt. E sa fè w kwè anpil relasyon pa ka mache, yo pa ka dire, yo kraze pi fasil. Èske w tande sa m di w? M ap bay yon konsèy avèk jèn yo, planifye relasyon nou anvan nou antre. E tande, senkyèm pwen m kapab di nou pa wè ankò a, nou pa wè kote peyizan vle travay latè ankò. A, èske se pa sa ki koz jounen jodi a nou nan mizè? Èske se pa sa ki koz jounen jodi a n ap pase tout kalte mati sa yo, nou pa ka manje, n ap soufri, bagay chè? Paske talè a Rasta Mòy gon bagay ou t ap di wi, ou te pale de pastè Wakèl, ou te di li di w depi w gen jaden, ou gen manje nan jaden w, w ap gen kòb nan pòch ou. Efektivman se sa l ye, depi w yon moun ou gen manje nan jaden w, w ap genyen kòb nan pòch ou. Epi, mezanmi, nou sipoze travay latè, bon, nou pa travay latè kounye a, avan moun nan gon degoudan wè l pran li, li pati l kite peyi a. Epi tè yo ret atè, se bèt k ap mache sou yo, nou n ap toujou nan grangou. Bon, m gen yon seri de ti jèn menm ki menm di latè twò ba, yo p ap travay latè ankò. Sa fini, ho ho ho. Mezanmi, m ap mande nou, tè yo se pou travay, paske Bondye te kreye yo pou nou fè manje, pou nou kapab manje. An nou travay latè pou nou kapab jwenn yon solisyon avèk grangou, mizè ki deyò a la. Èske w konprann? E mèsi Pè Nou Kwè l. E m panse ke fanatik yo, yo satisfè de jounal la. E nou rive nan fen pou nou ale. N ap remèsye Grès ki se kameramann nou e nou remèsye chak grenn moun ki t ap tande jounal la. E ankò yon fwa non pa m se Rasta Moy. Se jounal sa a, li pa angaje mwen, li pa angaje radyo a, li pa angaje kameramann nan, li pa angaje Pè Nou Kwè. Angaje w a degaje w katakou mwen menm Rasta Moy, mwen mete van. Quelle bonne nouvelle pour vous les jeunes! L'Université Siloé du Sud est un établissement d'enseignement supérieur, francophone et laïque, contenant actuellement cinq facultés de programmes d'études de premier cycle universitaire. Niveau licence, faculté des sciences infirmières, 4 ans, agronomie, 5 ans, faculté technologie médicale.